Yon gwo salitasyon pou ou menm k ap gade videyo sa, sa depann de lè w ap gade l la, m ap swete w byenvini sou nouvo chanèl sa ki se Gaba, kote sou chèn sa ou pral aprann telechaje Vegas Pro 16, ou pral aprann edite yon videyo, edite mizik, edite tèks, edite kèlkeswa bagay ou bezwen edite a depi l gen rapò avèk odyovizyèl. Pou n kòmanse, gen kèk bagay ou ta sipoze konnen pou w kapab telechaje Vegas Pro a. Fòk machin ou ta yon machin de 64 bit, e fòk li pa ta gen anpil fichye, e fòk li yon ti jan pa twò gen twòp bagay sou li pou Vegas lan ka fonksyone nòmalman. E sinon, w ap wè chak tan w ap voye, w ap eseye fè yon lekti, w ap eseye fè yon bagay sou Vegas la, l ap pran yon ti tan, l ap pran yon ti tan pou l kapab fèt. Se sa k fè, pou download Vegas lan, fò w si ke machin ou anfòm. Enben, pou n download, an premye, nou prale sou Google, epi nou pral nan ba de rechèch la, n ap kopye lyen ke m ap mete anba videyo a. N ap kopye lyen an, epi nou pral download setup Vegas la. W ap kopye link lan ki anba deskripsyon an. E link lan ap mennen w sou Mediafire, kote w ap kapab telechaje Setup Vegas Pro 16 la. Chak tan w rive sou li, ou kapab jwenn piblisite. W ap fèmen piblisite an pou kapab re-download li ankò. E konsa konsa, w ap arive download li byen. N ap pase piblisite a. Epi, pou n kapab telechaje l kounya. N ap gade ke Vegas la kòmanse, li kòmanse ap download. Gen pou moun, selon Windows ki sou machin nan, l ap parèt pa anba la. E depi l parèt la, w ap gentan wè l ap telechaje oubyen l ap anlè a la. W ap wè la ke l make 1%. Telechajman a 1%. N ap tounen talè. Bon, kounya la, nou sanse fin telechaje setup la. Lè n fin telechaje, li pral sou biwo a konsa. Ok, w ap pran, w ap fè klik dwa sou li. W ap fè klik dwa, ou pral ekstrè li. Ou pral ekstrè setup la. Ou ale la. W ap ekstrè setup la. Ok. Sa pral depann jan machin ou ye. Gen machin sa ap pran yon bon kou tan, men gen machin li p ap pran yon bon kou tan. Ekstraksyon an fin fèt. Donk, nou gentan gen setup la. Paske pou fè sa, w ap bezwen gen WinRAR pou kapab fè l. Pou WinRAR la, chèche sou entènèt, w ap konn kijan pou fè pou download WinRAR. Donk, w ap fè yon klik dwa sou setup la, ou pral egzekite l antan k'administratè. Egzekite antan k'administratè. Nou fè klik la sou li, klik goch, mache. L ap afiche, l ap di nou nan ki lang nou bezwen li. Èske nou bezwen li nan, wè, make anlè a, Vegas Pro 16. L ap make franse, alman, anglè, espanyòl. N ap chwazi sa nou bezwen, men pou nou menm, n ap mete l an franse. N ap di suivant. E l ap ba nou tout lisans yo, kontra yo, bagay sa yo. Donk, w ap aksepte sou premye a. W ap di yo aksepte pou ou li tout kontra yo. Paske si w kite sou sa k anba a, w ap wè w p ap kapab fè swivan l. Ou p ap ka kontinye. Donk, ou oblije mete l sou sa k anlè a pou w kapab kontinye. Donk, la, w ap wè l make pwogram nan. Sa vle di lè w enstale, li pral vin enstale sou pwogram nan la. anndan Vegas Pro 16, ou gentan wè kote l prale nan pwogram nan. E si w plis li, lè w plis li, plis enfo yo, plis li, se ou kapab fè kote w pral, ou di men lòt kote w ap voye l ale. N ap klike la pou n kapab kreye rakousi a sou biwo a, dekwa nou pa pral nan pèdi tan chèche, epi n ap make enstale. Ok, Vegas Pro gentan fin enstale, men l enstale, ou poko prè pou w ouvè l. W ap bezwen yon fichye ki rele, yon fichye ki rele DLL pou kapab crack li. Donk, nou prale sou entènèt lan pou nou kapab al crack li. Nou pral telechaje fichye DLL lan, m ap kite link lan anba videyo a. W ap klike sou li, kopye l, epi pou kapab telechaje l. Mwen telechaje l, men l vin ban m fichye DLL la la an WinRAR. Donk, w ap bezwen gen WinRAR jan m te di w li an, pou kapab ekstrè li. Donk, w ap ekstrè li la. Ou ekstrè li. Epi li pral vin ba w fichye pou crack Vegas Pro 16 la. Men fichye sa a. Donk, w ap pran fichye sa a. W ap pran fichye sa a. Ou pral lage l anndan pwogram nan. Ou pral lage l anndan pwogram nan, anndan Vegas, pou w kapab crack li. Donk, m fè klik dwa a, m kopye l, m al anndan dokiman m yo pou m al chèche kote m jwenn Vegas lan pou m kapab enstale, pou m kapab krake li. Kote m jwenn Vegas lan, m kapab krake li. Ok. Nan pwogram. Nan pwogram. M chèche Vegas. Men Vegas lan la. Vegas. N ap pral chèche Vegas 16. Nou klike. M pral chèche kote k make Protein. Protein. M klike. Epi, m kole l. L ap ba w avètisman k di w li te gentan la deja. W ap di w ap ranplase fichye a nan menm kote l ye a. L ap ba w avètisman èske w gen dwa, w ap di l ok, ou gen dwa, ou kontinye l epi baw. Vegas ou gentan crack. Kounye a ou kapab fè videyo nòmalman, li p ap kole nan wout, li p ap mande w kòd, li p ap fè w fè anyen, sèlman ou annik fè doub klik lan epi w tann ti moman an pou l ouvè. Men, sa depan. Si machin nan rapid, l ap pran mwens tan pou l ouvè, men si machin nan pa rapid, l ap pran anpil tan. Ok. Vegas Pro prè pou l ouvè. Ok, men ni. Vegas Pro li ouvè. W ap gade men tout entèfas Vegas Pro a. Tout entèfas Vegas Pro a. Ok. Kounye a, san pwoblèm, ou kapab telechaje Vegas Pro, ou kapab tou crack Vegas Pro, pa nan kòd, li p ap mande w pyès lòt bagay ankò, epi san pwoblèm ou ka fè sa w vle. Se la n ap mete yon bout ak videyo a, si w renmen videyo sa a, pa bliye ba l yon jèm, pa bliye aktive klòch la pou kapab resevwa mesaj chak lè n lage videyo nou, e pa bliye abòne w ak chanèl la pou w kapab toujou ajou a tout videyo ke n ap lage yo. E anplis, pa bliye pataje l pou plis moun kapab jwenn enfòmasyon. Bagay la senp. Ban m yon jèm, abòne, pataje, aktive klòch la. N ap gentan wè pou yon lòt videyo. Bye!